Youn nan bagay, yo plizyè, men youn nan bagay Ayisyen pa konpwann, se si ou, nou gen yon pakèt iwo, yon bann, yon pakèt, kòmanse lan Afrik, iwo afriken, jis a iwo ayisyen. Nou ka pa konnen anpil nan yo. Ou genyen Desalin ki se Dye, ki se wa enpè ki sou tèt endepandans nou kòm pèp nwa, e pa sèl Ayisyen non. Desalin se yon liberatè pou tout pèp nwa, pou nou te soti lan esklavaj men blan. Ou genyen, apre sa ou konnen nou gen lwa yo, Èzili Dantò, ou genyen gwo, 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 gwo tonton makout lan. Ogou Feray. Men, apre sa, ou konnen nou gen Desalin, nou gen Toussaint, nou gen Christophe, nou gen tout sa yo. Men, nou menm kòm pèp ayisyen, nou devalize yo, nou pa bay yo anpil valè, paske nou kondisyone pou nou bay yon Jezi ki sipoze Bondye, nou kondisyone pou nou bay yon Jezi glwa oubyen onè. Yon Jezi ki pa sanble avèk nou, yon Jezi ki pa afriken, yon Jezi ki pa ayisyen, yon Jezi nou pa menm konnen, yon Jezi ki pa sot lan kounti nou, li pa sot lan rasin nou, li pa sot lan tradisyon nou, li pa sot lan zansèt nou. Men, nou bay pèsonalite sa a plis enpòtans ke moun ki te goumen pou libere nou, moun ki te mouri pou libere nou, moun ki fè 13 an ap goumen pou bay nou endepandans jounen jodi an. Yon blan, malgre a menm moman an, se te menm blan sa yo, te menm blan ki te vyole zansèt nou, ki te mete yo lan esklavaj, e menm yo menm zansèt nou te fè 13 an ap goumen, Frans, Spanish, Pòtigè, Eglandetè, yo ap goumen pou libere nou. Jounen jodi sa, jounen jodi an, Bondye nou, nou pa wè kisa ankò, kiyès ankò pou nou ta fè Bondye nou, ke menm Bondye avèk menm pèp ki te mete nou anba chèn. Sa vle di, sikolojikman lè w reflechi, w ap wè, lè w fè sa, kounye a la, ou bay yon lòt ras, ou bay yon lòt kreyasyon, ou bay yon lòt moun, ou bay yon lòt bagay, plis valè, priyorite sou pèp ou, sou ras ou, sou endepandans ou, sou moun ki te goumen pou ou yo. Kounye a w ap pran pakèt Ayisyen k ap di yo wi Jezi k te mouri. Mouri Jezi k te mouri. M pa konn ki kote ou te konnen Jezi te mouri sou pou ou an, men Jezi k te mouri pou ou. Ok. Men kounye a la, nou ka tou konprann pou ki rezon Ayiti, pèp ayisyen, lan sitiyasyon li ye an. Paske nou devalorize ras nou, nou devalorize zansèt nou, nou devalorize kounti nou, nou devalorize ras nou, nou devalorize tradisyon nou pou yon lòt pèp, yon lòt moun, yon lòt ras. Ou pa ka di m jounen jodi an ou nwa, ou ayisyen, lè fini ou bay Jezi plis enpòtans ke Desalin. Sa vle di ou se yon pèp ki engra, ou se yon moun ki engra, ou se yon moun ki sanwont, ou se yon moun ki sòt, e ou merite manje kaka. E se kondisyon mantal sa menm ki fè ou wè blan an ka achte w. Ki fè blan ka kreye gang anndan peyi w. Ki fè blan ka kreye, blan avèk milat ka kreye bandi lan peyi w pou al detwi menm pwòp tèt nou ankò. E sa k fè ou wè nou ka gen prezidan, nou ka gen senatè, nou ka gen politichyen ann Ayiti ki pa fout regle anyen pou peyi an, men detwi sèlman yo detwi. Paske konsepsyon yo mete lan tèt nou, mantalite yo mete lan pèp ayisyen, pa mwayen de legliz, pa mwayen de edikasyon, pa mwayen de legliz katolik. Sa yo met lan tèt ou an, se gen yon lòt bagay ki pi enpòtan ke ou kòm Ayisyen. Gen yon lòt moun ki pi enpòtan ke ou kòm Ayisyen. Gen yon moun ki pi enpòtan ke moun ki te mouri pou libere w yo. Sa vle di libere w lan, liberasyon an sot nan esklavaj lan, e pa t yon big deal, e pa t anyen grav. E Jezi k te mouri pou ou an, se sa ki enpòtan. Yon Jezi k pa sanble avè w. Yon Jezi ou te fè plis ke 300 zan lan esklavaj ki pa t janm fè yon mèd pou etire w. Lan bon kreyòl ou rele sa yon lavman sèvo. Yo lave sèvo pèp ayisyen. Yo pete sèvo pèp ayisyen. Yo zonbifye pèp ayisyen. Kounye a la nou vin yon pèp ki engra, ki soumoun, ki restavèk, ki tyoul, ki machpye blan, ki renmen blan, ki pè blan. Kounye a la gade eta peyi nou, nou anndan peyi nou, n ap manje kaka, n ap kouche sou kaka, n ap dòmi sou kaka, n ap mache sou kaka, n ap vomi kaka. Gras o non de Jezi, o non de levanjil, o non de bib. Ak tout legliz, 60 000 legliz an Ayiti. Men eta nou. Men nou, yo tèlman byen lave pete sèvèl nou pou nou rayi pwòp tèt nou, tout pwòp, tout malpwòpte k ap fèt Ayiti, nou di se voudou. E poutan, voudou pa gen pouvwa an Ayiti. Voudou pa gen pouvwa an Ayiti paske pèp ayisyen, paske pèp ayisyen bay yon lòt antite, yon lòt eneji prayorite sou tèt voudou an. Sa vle di voudou an vin minize, sa vle di se lòt bagay, se krisyanis k ap domine. Leta, e pa yon leta vodouyizan, se leta krisyanis. Edikasyon an, se krisyanis. Politisyen yo, krisyanis. Tout se kretyen. E pa prensip voudou k ap dirije Ayiti. Se prensip krisyanis, prensip Vatikan, prensip kominote entènasyonal. Antouka, kontinye. Kontinye rayi pwòp tèt nou. Kontinye rayi youn a lòt. Kontinye fè mechanste avèk youn ak lòt. E nou k ap wè l. Men m konnen Ayiti ap libere. Men m konnen, anvan pou n libere, gen anpil nan nou Ayisyen fòk nou disparèt. E sa gen pou l fèt tou. Ayibobo.